Bonswa. Bonswa. Wow. Kòman w ye? Ouh la la! Oh! Sa gen la? M pa twò gwo konsa nan video call la non. Se vre? Se vre sa w pa t ap byen abiye? Manman! Se konsa m te toujou ye. Konsa w te gwo, w te bèl? Waw! Ou genlè pa gen okenn moun avè w? Non. Sa vle di ou pa gen okenn moun ki ede w pote anyen? Non! Kòman sa? Sa vle di m ap vin avè w premye fwa pou m ta pran moun mete dèyè m? Non. Poukisa w di sa? Ou santi m gon moun avè m? Non, e pa pou sa non. E pa pou sa. Ou genlè s on moun ki dwòl. Anhan. Jis di m sa w genyen. Paske premye fwa nou rankontre, m pa ta renmen fè w yon bagay ki pou deranje w. Ok? Pale avè m non. Ou pa respekte moun machè, ou gate sanm menn. Ou gate sanm wi. Poukisa w pa jis di m sa w genyen pou sa ka fini? Oh. Men tande cheri, m ka konprann, mwen avè w nou kwaze sou rezo sosyo, nou pale, nou jis nou rive la. Men ou pa sonje lè m t ap pale ansanm avè w, m te toujou di w m renmen lè fanm gate m? Lè w t ap pale avè m nan vrèman, m sonje w te di m ou renmen lè fanm gate w. Men ou pa menm tann mwen rive sou kabann nan ansanm avè w, ou gentan nève konsa cheri? Kabann. Mwen, m pa gate sou kabann non sè m. M pa gate sou kabann. Ou soti kote w soti a ou vini ou antre la. Hein? Ou pa pote yon 4 pyès pika podjo nan men w. Ou pa pote yon ji, yon ji Simple Sen natural. Ou pa pote yon 2 bidon dlo nan men w. Anpi ou vin nan livrezon. Nan ki jan de livrezon sa? E konsa w ap gate m nan? Konsa w pral gate m la? Oh! Ou raz machè. Ou konnen sèl sèvis m ka rann ou la? Si w gen kòb la nan men w, m pral achte yo pou ou. Se sèl sèvis sa m ka rann ou. Cheri, mezanmi, se sèl kòb pasaj pou m te vin la wi m te genyen. M pa t konnen si se konsa bagay yo te ye non. Ah, ou pa t konn si se konsa yo te ye. Kidonk, ou te vin la, ou vin drive yon sisina. Pa vre? Ou vin drive yon sisina. E konsa bagay yo ye. Gade, sè m, ou mèt pran pòt la pou mwen. Oh, cheri. Ki cheri sa w ap pale m nan? Ou vin a de bwa pye w. Sa vle di m deplase, m vin wè w, m vin fè yon rankont ansanm avè w e konsa w resevwa m? Rankont de ki? Ou vin ak de men w konsa? Sè m gade, fè sa. Oh! Fè sa.